Tande, anpil fwa gen moun ki pa konprann kèk sitiyasyon, gen moun ki pa konprann kèk reyalite, gen moun ki pa konprann e sa ki rele lajistis, sa ki rele e lòd, lwa, prensip. E souvan fwa tou, ou konn tèlman renmen e ede, ede, renmen sipòte, renmen bay sèvis, ou konn rive yon moman, byen petèt nan sèvis w ap bay yo ou konn rankontre pwoblèm. Ou konn rankontre de pwoblèm ke w pa ta sipoze rankontre zanmi. Jodi a mwen menm k ap pale ansanm avèk ou la, m ap viv yon moman ke mwen menm m pa renmen. Se pa tankou m ta di nou ke s on, bon m pa ka di yon pwoblèm, m pa ka di yon pwoblèm p ap rive m, paske m pa konnen ide moun yo. Men, moman ke m ap viv la, li fè m panse a yon pakèt bagay. Ok, si e sèlman si te genyen, se te yon bagay ki te pi grav, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, waw, kisa k te ka rive m? Èske m pa te ka nan prizon? Oubyen, èske m pa te ka gen nenpòt pwoblèm? Èske non m oubyen kèlkonn imaj mwen pa te kapab sal? Èske nou konnen ke m gen yon moun m al rann yon sèvis nan PDI, kote m al entèprete pou li, m al lòt bagay toujou, e m al patisipe nan odyans ansanm avèk li, e odyans lan t ap fèt sou Zoom, se mwen menm ki resevwa imèl la pou li paske l di m li pa t kapab, li p ap kapab, se yon pèsonaj ki te gen pwoblèm ansanm avèk yon moun. M pwofite tou pou m di nou, Lè nou gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, keseswa Ayisyen ak Ayisyen, chèche jere ti pwoblèm nan. Paske sa ka koze anpil, anpil, anpil bagay. Jodi a mwen menm ki te pran desizyon, ki te asepte al akonpanye l la, telefòn mwen pa ka rete, maten, midi, swa PDI ap rele m. Paske yo menm yo rele l yo pa kapab jwenn li e dotanplis tribinal ap voye imèl ban mwen pou odyans. Se kòmsi se mwen menm ki genyen pwoblèm nan, se mwen ki gen kont avè yo, men pa gen lechwa, paske m te pran responsablite. Li di m li pa kapab resevwa l, menm imèl li, li pa t ka ban mwen. Ok, pou m te bay moun yo. Pou yo te kapab voye link lan ba li. E dayè, yo te di l, si l pa prezante, men sa k ap rive. Ebyen, sou ki imèl li ta pral patisipe? Pèsonn moun pa konnen. Pandansetan, li menm ankò li gen dwa te bay yon imèl nan PDI oubyen nan tribinal la, epi yo menm, y ap rete tann li sou imèl sa a, yo pral voye link lan ba li. E yon 2 jou avan mwen menm, mwen fè demach, m ale nan PDI, yo ban m nimewo tribinal la, m rele pou m fè tout tramite yo pou li. E de jou an jou, m pral pran tan tanzantan pou m fè yon videyo pou m di, pou m esplike nou men kijan bagay la ye. Men jodi a, m jis vin di nou pran prekosyon, konn pou kiyès n ap reprezante nan nenpòt bagay. E gen de dosye nan Chili ou pa prezante ladan yo pou moun, ou kapab viktim zanmi. Ok, ou ka viktim. M pral montre nou yon bagay. Trè rapid, e m pral montre nou yon bagay la, e pou nou menm, nou kapab konprann reyalite a. Se vrèman enpòtan ke nou menm pou nou konprann sa ke m pral di nou la. Ok? Ann pran yon ti tan ansanm ake mwen pou nou kapab konprann sa m pral di nou la. Se vrèman enpòtan. Ann al tande, ann ale m pral moutre nou imèl yo, yo voye ban mwen yo. Nou wè men sa m ap pale nou an. E la, ou wè li make, ou wè li make poder judicial. Sa vle di, se pouvwa jidisyè. E ke nou menm nou, m panse ke anpil moun k ap gade la ki konprann, n ap gentan wè. Alò, men ni, la, se sou imèl mwen l vini, sa vini premye jen. Sa vle di m te sipoze prezante ansanm avèk dam nan 2 jen. Pandansetan, dam nan pa nan peyi Chili. E moun yo rele m, ok, m vle nou konprann sa, ok, yo di a 8 è edmi, nou sipoze la, bagay oral, sesi se lòt bò, yon pil bagay, epi bon. E bon, kounye a mwen menm, E bon, m pa vle ale pou m moutre nou non moun nan, ok, m pa pral di nou men kouman moun nan rele, men tout sa yo se e tout e odyans ki t ap genyen. Ok, men nou menm, nou t ap genyen pou nou patisipe nan youn nan odyans sa yo ke n ap gade la. Ok, m pa vle di nou men kiyès moun nan ye, ok, de tout fason, bon, ok. Alò, m panse ke la, mwen menm, se sa ki bay ti pwoblèm nan, paske moun yo kontinye ap rele, maten, midi, swa, e kounye a la, m pral montre nou lòt bagay ankò. Ok, wè, nou wè, sa se, epi, men ni, la, ban m ouvri sa, e si m kapab, m ap ouvri sa la pou nou, pou nou wè l, ok, pou nou wè l pi byen. E ki lòt bagay ankò? Kounye a, m panse ke la, se, sa a se sanse link lan, ok? M panse nou konprann. Sa a se sanse link pou nou menm pou nou te kapab patisipe nan, kòman dirèj la. Nou wè? Sa se sanse link lan. Men kounye a, m pral retounen ankò pou mwen menm, m kapab al montre nou lòt bagay. Kisa l ye? Se yon lòt email yo voye ban mwen ankò. Men lòt email la, men ni, e m prale ouvri l. Men ni. Ok, men lòt email la, men sa l gen ladan l. Ok, men lòt email la, fecha Temuco, se fecha Temuco, 12 de junio 2021, magistrado Maricia Patricia, Defensoría, e lòt bò bagay, e, ya, pil bagay, ay non, Sepulveda, dòt tenten, ok, m panse non moun nan la, nimewo root li la tou, pil bagay, epi, men, nou wè pou jis kilè yo anvwaye l, epi mwen menm, kisa m vle di nou, pa jwe avèk lajistis nan peyi Chili, ok, epi kounye a la, epi se ban mwen y ap voye email yo, y ap rele m, pandansetan moun nan pa nan peyi Chili. Gade byen pou nou wè, nou wè fecha, e, m kwè se 11, wi, 11 kisa? An m wè, se 11, an m retire l la, m wè, ban m ale, men ni, se 11, 15 novanm, 15 novanm 2021. Ok, 15 novanm 2021, kounye a yo di w atravè Zoom pou w antre. Dam nan pa t kapab manevre l, jan m t ap di nou an, li pa kapab manevre l. Epi mwen menm menm ki pran, e dam nan poze m kesyon. Alò m panse se yon istwa ki long anpil. E sa pral mande pou m pran plis tan pou m esplike nou istwa a. M te fè live sou Facebook pou m pale de sa. E zanmi, li ekstrèmeman enpòtan nou menm pou nou pran e pou nou konprann sa. Bagay yo pa fasil menm, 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 menm. E pran prekosyon ansanm avèk lajistis nan peyi Chili. Se ekstrèmeman enpòtan pou nou pran prekosyon ansanm avèk lajistis nan peyi. M panse la, n ap konprann. N ap konprann fristrasyon m, n ap konprann sa m vle di nou an. E se pa yon ti bagay ke, bon, de tout fason, kite m di nou, m rele yon avoka ki pa rapò a Hola Migrante, e m genyen relasyon ansanm avè l, m esplike l, yo di m yo pa kapab, yo pa, non, e jiridikman palan, yo pa ka fè anyen ansanm avèk mwen, tou senpleman se tradui m te al tradui pou moun nan. E se yon sèvis m t ap rann moun nan, se pa moun nan pa peye m, PDI pa peye m, tribinal la pa peye m, epi Defensoria pa peye m. Men, la sèl choz, e yo toujou ap rele m ap mande m èske m pa gen nouvèl dam nan, èske m pa gen nouvèl li, ki kote l ye, èske l Chili, tou sa. Alò mwen menm kite m di nou, m bezwen ke nou menm nou di m yon bagay. Ban m di nou avan. Di m sa nou panse, ki sa m kapab fè. Ki sa m ta dwe fè nòmalman. Ok, paske mwen menm m te vle chanje nimewo telefòn mwen, men moun yo rekonèt mwen, e pa tankou, e pa premye fwa m al rann Ayisyen sèvis lòt bò an, yo konn rankontre m nan registro civil, kote m konn al bay sèvis mwen pa rapò lè genyen e journée d'opérative, e an menm tan tou, pakèt lòt nan komisarya, tou sa, lè gon Ayisyen ki gon pwoblèm, m konn al bay sèvis lan tou. Men se pa yon lajan, se yon bagay benevol, benevòl, benevola, m pa konnen. Alò m mande nou, kisa nou panse m te kapab fè? Kisa nou panse m te kapab fè? Paske mwen menm, m di nou m te anvi chanje nimewo telefòn nan pou yo sispann rele m. Oubyen m di fi a men kote l ye, li pa Chili, m reziyen m fini. E sa, kisa nou panse nan de sa yo? Ke m di fi a pa Chili, oubyen m chanje nimewo telefòn nan. Alò m ap tann repons nou. E m ap pran yon ti tan tou pou mwen ban nou vrè istwa a, men kote l sòti, ki sa k rive la. Zanmi, m ap tann repons nou. Ban m repons lan, li ekstrèmeman enpòtan pou mwen. Ok, zanman m? Babay.